Bonjour, bonsoir à tous. Sa se yon videyo ki deja ap fè la une sur les réseaux sociaux. C'est évident de regarder. Misye pa t ka pa lakay mwen an non. Ou pa t lakay mwen an? Pale fò! E si w pa t lakay mwen an? Nan arestasyon 400 mawozo a ou pa t la? E vre? Kijan w rele? Kijan? Wibs? Ok Wibs. Sa k pase? Kankou lè nou lapolis, sa k fè n abitrè konsa? Mwen pa ka di nou lavi m ap chèche. Manje m ap chèche. Lavi manje w ap chache? Chèche manje. Gad kijan w nan menm la, ou soup. Monte motosiklèt ou epi m kase m pa gen pyès. Kounya la ou soup nan menm la. A vle di w nan men ti piti bawon plèn nan la, ou molyas. Abe nou de mo tande frè m. Mèsi wi pou machandiz sa w te pot pou nou an frè m on love. Alò si w byen pran san w pou tande moun k ap poze kesyon an, il s'agit bien de Lanmò 100 jou. Et le type en face, c'est un policier. Bon, e Lanmò 100 jou, li kenbe polisye sa a. Men kòman l fè kenbe l? Paske se yon kesyon anpil moun ap poze tèt ou, etan done ke nèg yo eparpiye nan plenn nan, surtout dans la commune de la Croix-des-Bouquets. Sa kapab rive yo gen antèn sou anpil polisye paske nan dènye deklarasyon Lanmò 100 jou fè, Lanmò 100 jou ensiste kote ke li menm li gen anpil antèn sou polisye yo. A wè, li gen anpil antèn sou polisye yo e se pa pou san rezon li te fè deklarasyon sa a kote li te di ke li pral pase a laksyon. Ann tande deklarasyon sa yon lòt fwa. Abitrè yo fè kloti m lè yo vin lage atè a yo demantle a, al fè yo pa di bon kout bal cho m lage nan mouda machin yo a m kraze a. Bon aprè nèg sa yo ateri sou nou a nenpòt 7 cha blende avèk plizyè bakòp, lè nou ouvè kout bal avè yo nèg sa nèg sa yo al nan kloti m lan nèg yo lage yon bò nan kloti m lan atè granmoun. Aprè nèg sa yo aprè nèg sa yo sa ap mache fè granmoun m pral mache tiye yo semèn nan. Bon m di w, nèg yo di yo retire anpil sèkèy avèk moun ladan yo lanmò. Anpil sèkèy, oh, sa w ap fè la granmoun e pa dyab m ap sèvi. Nèg yo retire anpil sèkèy. Nèg yo boule sèkèy, yo retire sèkèy. Ya la sèkèy. Nèg yo voye gaz, yo boule sèkèy. Ah, granmoun nèg sa yo pou mwen ti kaka yo. Kòm, kòm m tande chèf lapolis la di konsa baz 400 mawozo a vilaj pou li gen pou l kanpe danse septantriyonal li la. M ap tann ni granmoun. Ou wè, ou wè kounya la m koupe tout. E abri m pral fè la pou m pèse bal nan mouda nèg sa yo a bon kout poud. Demanti nèg sa yo kouwè chen ok non vin tout bakòp sa. Mwen m gen brenn, m gen brenn a 400 mawozo m fout, m fout lage vit machin nan atè. Nèg yo vini yo kraze kloti a anvan ki 1 jou fò m fè l. Fòk, fòk se moun nan lari yo pou m fizye pou m fè l, fòk se moun nan lari yo pou m bay bal pou m fè l. Lè yo vini yo kraze l ankò. Fòk se moun nan lari yo m pral fizye ankò pou m fè l. An fè la, kankou lè, m pral di w, lè yo vini yo kraze kloti a, e chimè yo ki fè m chimè granmoun, danje yo fi danje, bon sa yo fè la, sa yo fè la. Se koute w ap tande. M konnen, m konnen nèg ki chèf lapolis la, m konnen Jovenel pa janm nan krèk a moun, m konnen, m konnen, manda yo pre bout. Manda yo pre bout, kite yo. Peyi a e pou yo l ye, kite yo fè sa yo vle. Men èske n gen sòlda, èske n gen sòlda k tonbe vre Lanmò 100 jou? Sòlda tonbe, ki bò? Non gen sòlda k fèt a dlo a sèl a magi a bè a pat tomat. A kwè, konbyen fwa m di w sòlda men mwen t ba yo zam? Sa w di konsa bay sòlda tonbe? Se bay sòlda tonbe sa. Yo di m, ou wè pou mwen menm? Mwen tande nèg yo ap pale kaka pou mwen, nèg yo mèt ban m tout inite lapolis la. E pou mwen si m ap deplase pral nan yon lòt zòn. Bon mwen menm lakay mwen pou mwen gen kote lakay mwen tonnè boule m depi m piti m poko janm konnen non. Nèg yo konnen m byen plase, pa okipe yo, kaka k ap fèt. Granmoun ou konnen e konsa yo ye, m pral di w. Ou wè? Bon si w gon radyo an dirèk pita, rele m sou telefòn sa. Bon nèg yo konnen e mwen t vanyan gason an, m gen boul grenn nan mounda m granmoun. Ou menm ki sot gade videyo kote ke Lanmò 100 jou antren de ridikilize polisye sa. Eske nou wè nou menm polisye kòman nou vilnerab? Nou trè vilnerab nan la repiblik. E si bagay yo pa chanje, gon seri de risk nou pa kab pran yo ankò. Eske w konnen gen anpil polisye ki rete nan zòn de non dwa? E polisye sa yo, yo pa gen lòt chwa ke antre nan ekip la. Nèg ki pa antre nan ekip la, se swa yo fon team polisye. E lè yo fon team polisye, dèfwa, yo oblije mache an ekip. Paske si w fon team, Ou nan mache pou kont ou, pwoblèm. Paske les gangs, yo menm yo toujou fonksyone an ekip. Men w konn on bagay, malgre tou sa on nèg te kapab di, malgre tout kòmantè on nèg te kapab fè sou kriyote, mechanste, espri mòtifè ki toujou danse nan tèt mesye sa yo, patikilyèman Lanmò 100 jou. Men ban m di nou byen, mwen m kontan wi, sa ki fèt la paske il a relâché le policier. Bondye pale nan kè l, li relache polisye a. Paske lè w ap gade pou w wè yon nèg konsa ki deja vilnerab, yo fè nèg la kanpe, se deja yon imilyasyon. Kanpe anfas de kelken ou siperyè l legalman e se li menm k ap poze w kesyon e ou rive nan yon sitiyasyon kote ke w ap di Bondye tanpri souple pale nan kè nèg sa pou mwen pou l pa egzekite m. Ebyen, lanmò s on jou, m p ap ba w manti, sa w fè a, s on bon bagay. Paske ban m di w yon bagay, yon vi, li enpòtan anpil. E si w kontinye konsa, m panse l ka pi bon. Paske isit nan peyi Dayiti, m gen enpresyon ke lè nèg la li gang, li bandi, se plis pou l nuir ak moun ki sanble avè l la. Li pa plis vle mete l nan yon sitiyasyon kòmsi pou l ap mande pou moun ki pi oprime yo. M poko janm wè yon nèg ki di l ap fè gang pou l defann sila yo ki pi oprime. M te panse G9 t ap antre nan yon lojik konsa, men ekoute byen, gen yon sètèn dezoryantasyon pa rapò ak sa ki te di oparavan. Antouka, polisye a yo relache li. Pye misye kase wi. Misye se yon nèg k ap mache sou pye k pa menm bon wi. Nou tande l di sa nan videyo a. Donk, bagay yo vrèman tris nan peyi Dayiti. Bagay ou konn ap gade nan fim. Sa se fim wi. Sa e nan fim nou konn ap gade l wi. W ap chache yon bandi, epi bandi a yon bon maten, li pran yon patizan w li di w, Ep! Fèt gaf. Si w kontinye ap aji konsa, Gen anpil ti grenn polisye m konn kote yo ye, m ap pase alaksyon, m pral met nan bòl yo. E ban m di nou yon bagay tou, mouche Leyon, mwen menm m santi w gen nan men w. Ou gen nan men w wi. Menm lè w ap travay se vre, w ap fè operasyon men, brother, ou gen nan men w. Imajine w yon nèg w al nan baz li, ou fè yon operasyon, demantle gwoup la, ou panse ke w demantle l, epi nèg yo eparpiye, menm lè gen de twa ki kòmanse pèdi lavi yo, gen de twa ki ale nan lòt baz, men nèg yo kontinye ap frape. Ou wè nèg yo pran machin a anpil moun, yo pran tout sa moun yo te gen, men finalman, yo relache moun yo. Y al avèk moun yo yon kote, moun yo te vrèman nan difikilte pou yo te sòti, paske kote yo te ale a, li te vrèman elwanye de kote yo te pran yo. Bon, sa vle di jounen jodi a la, m panse ke gen anpil bagay ki pou fèt pou la repiblik. Nan videyo sa, gen yon pakèt nèg ki fè kòmantè, gen yon pakèt fan, yon pakèt moun sou rezo sosyo yo ki fè kòmantè. Yo di byen ke yo prefere yon bouwetye olye pou yo ta yon polisye. Paske lè yo fin pote chay pou yon moun, yo fè degouden. Donk, yo pa gen moun ki pral pase yo nan rizib. Yo pa pral travay pou la repiblik, riske vi yo. Epi, demen si Dye ve, pou yo pa itil tèt yo anyen. Se bandi k ap imilye yo. Mwen sonje te gen yon konvokasyon ki te fèt nan Sena Repiblik lan. Lè sa a m kwè se Gédéon. Epi le prezidan di Sena a lepòk, Joseph Lambert, li di, Poukisa jounen jodi a la a, polisye yo se nan eta sa y ap travay? Ban m di nou yon bagay mesye. Yon polisye ap touche 20 mil pyas. Yon polisye pa ka kite plèn nan, li pa ka kite Kwadèboukè pou l vin yon lòt kote paske li p ap touche byen. E pa vre? Men, nou gen kòb n ap fè nan gouvènman an pou n bay nèg nan kès nwa. Nou gen lajan n ap bay pou yo fè lòbèy. Epi kounye a mwen m t ap polisye? Jamè! M p ap bay yon nèg manti. Jamè! M pa ta pral sakrifye tèt mwen pou peyi sa a. Paske polisye a, dèfwa nèg la konn travay prèske 18 è sur 24, l ap touche yon 20 mil pyas. Se tou lòt jou la nèg yo goumen la pou yo jwenn yon ti kat debi. Epi kounye a la a, nèg la ap riske vi l. W ap pran l, w ap al fè operasyon avè l. Bandi met antèn sou li. Si bandi pa vle touye l, se Bondye k pale nan kè bandi a. Tankou polisye sa jodi a la, lanmò 100 jou relache l. Ebyen, Bondye k pale nan kè lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou te ka fè nou kontan yon kadav. Donk nou wè nan ki eta nou ye mesye. Sa vle di, fò n pran men nou nan lari a. Fò n mande Leta pou l fè plis bagay. Mete baton nan wou Leta. Pandan n ap pale la a, bandi a zam kidnape 2 lòt ajan nan lapolis. Sa se pase mèkredi dan la sware. Kidnapin sa fèt nan estasyon Gonayiv ki twouve li nan rantre kapital la. Donk nan rantre nò kapital la byen si. 2 polisye sa yo ki se Sanon Ernst Theodore ak Vincent Jean Maxo. Nèg sa yo afekte nan brigad entèvansyon motorize ki se bim. Ravisè yo reklame yon valè Ravisè yo reklame yon valè 2 milyon dola vèt pou libere otaj yo. Nou tande mezanmi? M pap di plis bagay. M ap di nou mèsi. Sa k ka konprann konprann. Peyi sa a, m pa kwè l pral ankenn kote. E ceux qui sont les plus justes, bien sûr, ebyen y ap rive yon moman yo p ap gen dòt chwa ke kite peyi a. Merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande fanmi, zanmi w, pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Toi menm ki regarde pour la première fois, pa ezite abone epi mande anpil lòt zanmi w pou kapab abone ak chanèl sila. Paske se youn nan chèn k ap travay pou kapab vini kòm chèn ki pi entèraktiv nan peyi a. Merci beaucoup la famille et on se dit, non, on va pas dire à la prochaine mais à tout à l'heure.